Bonsoir, bonsoir, bonsoir! Kòman nou ye jodi an? Tout bagay ok? Mwen espere ke nou pase yon bòn semèn. Kòm nou kapab remake, jodi an, ankò yon fwa, nou prezan, nou vin fè yon ti pale ansanm avèk nou tout. Nou kontan ansanm avè w ankò yon fwa. E jodi an, nou vin fè yon ti pale sou opòtinite yo e sitou sou ouvèti pou w toujou mete, pou w toujou kite nan kèlkeswa inisyativ ke w ap pran an, pou w toujou kite ouvèti pou ke w ka gen oubyen resevwa kolaborasyon tout moun oubyen anpil moun ki kapab evantyèlman enterese envesti ansanm avè w. N ap di w, n ap di w ankò yon fwa, se yon plezi pou nou ansanm avè w. Se toujou ribrik ou an, se ribrik Randevou Biznis ke mwen menm Alix Arthur Gaillot prezante w chak dimanch. Nou konn di, jeneralman nou prezante l a katrè, men lòske gen ti kontretan, nou malerezman kòmanse un peu tard jodi an. Byen antandi, nou prezan ansanm avè w a 7 è di swa. E zanmi Ayiti yo, zanmi Chili yo, zanmi Brezil yo, zanmi an Frans yo, tout moun k ap koute nou nan pakèt state, jiska prezan nou konfime ke plis ke 20 state, moun nan plis ke 20 state Ozetazini ap tande, yo swiv ribrik Randevou Biznis. N ap ankouraje w, n ap ankouraje w pou ke, wi, se dwa w pou ke lòske w monte sou Facebook, pou w tande briganday, pou w tande moun k ap joure. Men eseye bay tèt ou yon chans pou ke ou menm tou, ou bay tèt ou, ou gen opòtinite pou w tande yon ti bagay ki kapab ankouraje w, pou w tande yon ti ankourajman ki kapab ede w sòti tèt ou, oubyen ki kapab ede w kòmsi amelyore panse w, pou w vin panse un peu plus de manière positive. Paske prèske tout sa on moun, être humain ap akonpli, li toujou rezilte nan kesyon, nan fason de panse l. Paske kesyon de jan w panse, se egzakteman konsa w ap evolye. Jan w panse, se konsa, egzak, se konsa lavi w ap oryante tou. Si w panse ke w p ap janm anyen, w p ap janm ka reyalize anyen de serye nan lavi w, se sur et sèten ke kesyon de, kesyon de, kesyon de reyisit lan, se, kesyon de reyisit lan, se wè w ap wè moun reyisi. Men ou menm, ou pa nan bagay sa yo ou menm. Donk, youn nan bagay ki enteresan. Kesyon de reyisit lan, se wè w ap wè moun reyisi. Men ou menm, ou pa nan bagay sa yo ou menm. Donk, n ap ekskize, n ap ekskize enfiniman. Kòm nou kapab wè nan tit yo, tit ribrik jodi an, nou te vle pale de opòtinite pou w toujou kite, marge de manœuvre pou w toujou kite, pou w kapab resevwa kolaborasyon lòt moun. Kolaborasyon, lorsque nous parlons de collaboration, en tant qu'entrepreneur, en tant que businessman or women, en tant que étudiant, en tant que pasteur legliz, en tant que leader nan kominote w, fò w toujou kite yon maj pou lòt moun kapab vin kolabore ansanm avè w. Men, ou konnen, e pa mwen sèlman k ap prezante ribrik la sou Facebook, e pa mwen sèlman ki fè prezantasyon sou Facebook. Men, m twouve sa biza, antanke jèn ayisyen yo, m twouve ke pafwa nou parèt vrèman entoleran. Nou vrèman entoleran. Jodi a, m ap tande yon frè ke m aprann anpil de li egalman, k ap pale de jan nou menm, jan yon moun ba l on repons paske li menm li deside mete on biznis nan Chili. On moun ba l on repons, se kòmsi pou sa w t ap fè nou, comment dirais-je, pou sa w t ap, ou t ap ankouraje nou rete an pou w te ka vin ba, vann nou bagay. Se vrèman ensanse lòske nou gen yon tèl konpòteman. Se vrèman ensanse. Si on moun ap motive nou, si yon moun ap ankouraje nou pou nou rete nan yon peyi etranje, paske m pa konnen a ki objektif nou te ale nan peyi etranje a, men si yon moun kite peyi w, peyi Dayiti nou konnen se pa yon peyi ki fasil li ye. Si w kite peyi w epi w di ok ban m al pran yon chans nan yon lòt peyi ki pa peyi pa m, men si w jwenn yon moun ap ankouraje w, en, kisa pou w ta fè? E remèsye pou w ta remèsye moun nan. Si moun nan fè biznis, li ta renmen ede nou nan kominote an, li pote yon bagay ba nou, li fon li fon kèlkonk biznis, kèlkeswa tip de biznis lan, nou pa gen lòt bagay pou nou fè ke se apresye. Si nou pa ka di byen, nou pa ka ap tagèt moun nan. Paske moun nan tou, antank antreprenè, sans de kreyativite li avanse, li dwe fè tèt li travay pou l kontinye konstwi lavi l. Se yon devwa li bay, li genyen. Se yon obligasyon l bay tèt li. Ou menm, jèn gason, jèn fi, antanke tan pou w kritike l, tan pou w fè yon movè jijman, gade pou w wè. Si w pa ka di byen, pa di anyen, pa di mal. Si ke ou menm, tan pou w fè yon movè jijman, si ke bagay yo difisil pou ou, epi ou menm ou tou vle baleye moun nan, li vrèman enjis. Li vrèman enjis. E m ap di nou sa jodi an, kolaborasyon nou, kolaborasyon tout moun enpòtan. Kolaborasyon, menm jan kolaborasyon enpòtan pou patisipe nan biznis yon moun, nan reyisit yon moun, kolaborasyon moun nan tou, li vrèman enpòtan pou ke nou menm tou, nou kapab reyisi. Kolaborasyon anpil lòt moun nan biznis ou an, li enpòtan pou ke w ka reyisi. Li kolaborasyon on pakèt lòt moun enpòtan pou w ka lanse biznis ou an. Nan lavi an, nou konnen bagay yo ekstrèmeman difisil. Men ou menm, jèn Ayisyen, jèn Ayisyèn, pa gen moun k ap vin gade w nan zye epi k ap di konsa ou menm ou gen pwoblèm, ou menm ou gen tèl pwoblèm, ou menm m ta renmen rezoud tèl pwoblèm pou ou. Non, o gran jamè non, se ou menm ki pou take over pou, s'il le faut, ou li, ou fè sakrifis, ou pran des initiatives, ou mande sipò, epi, kisè, evantyèlman, ou kapab sòti tèt ou. Jodi an, Randevou Biznis, se yon ribrik de motivasyon pou Ayisyen, sinon, tout moun ki pale kreyòl, paske gen Ayisyen, gen moun ki pa Ayisyen, epi ki pale kreyòl. M ap di nou sa sensèman, jodi an, se veritableman jou oubyen dat oubyen semèn oubyen dimanch pou nou pran responsabilite nou, pou nou di finalman, fò ke mwen pran responsabilite m pou ke m sòti tèt mwen. Ayiti nan tout 10 depatman yo, nou konnen bagay yo vrèman difisil pou jèn gason, jèn fi. Wi, bagay yo difisil. Men, m toujou, semèn sa yo, pandan mwa janvye an kòmanse an, m souvan pale, e m sitou pale de politisyen. Pa met espwa nou sou politisyen. M pa di yo pa bon, m pa di yo bon tou. Men nou menm, nou gen yon obligasyon, si nou gen souffle de vie, nou gen sante, paran nou ba nou edikasyon, nou jwe patisyon pa nou an pou nou sòti tèt nou. Pran inisyativ ou pa t janm pran depi 10 an an. Pran inisyativ ou pa t janm pran an depi 5 an, depi 20 an an. Jodi an se jou pa w, se yon opòtinite ou menm pou sezi, pou fè sa w gen pou w fè. Jodi an se jou pa w pou w konnen kisa k pi enpòtan nan lavi w. Pou w konnen èske ou menm w ap sispann pèdi tan w nan pale anpil, nan pèdi tan w nan fè bagay ki p ap itil ou anyen, pou jodi an ou dispoze pran on ka nan tan w konn ap pèdi yo, deside fè yon bagay ki ka ede w amelyore lavi w. Deside kolabore ansanm avèk moun, paske san kolaborasyon moun, n ap difisil pou nou reyisi. Nou pa ka reyisi pou kont nou. Menm lè w gen yon biznis, ou di se biznis pa w w ap fè, si moun kou biznis lan kòmanse ap elaji, w ap ka fè tout bagay pou kont ou. Si w konnen w ka fè tout bagay pou kont ou, w ap echwe e w pa kapab, li pa posib. Donk jodi a, jèn Ayisyen, jèn Ayisyèn, li enpòtan pou ke nou pran responsabilite nou, kèlkeswa kote nou ye, toupatou atravè lemond, sitou, sitou ann Ayiti, sitou ann Ayiti, paske nou konnen Ayiti se yon peyi ki ekstrèmeman difisil, sitou pou jèn yo. Jenès ayisyèn nan pa genyen prèske opòtinite. Yo prèske genyen, bon m ka di yo nan, yo pa lwen nivo zewo a. Donk ou menm, ou menm fè tèt ou travay, ou menm aranje w chèche moun ki anvi fè biznis menm jan ansanm avè w, ou menm tou ki pa t ko janm pran responsablite, deside kolabore ansanm avèk yon moun ki ka ede w, paske w te wont al mande moun nan akonpayman l, paske w te wont al bese tèt ou devan yon moun, se pa mande w pral mande moun nan, se sipò, kolaborasyon moun nan w pral mande, w ap bay moun nan yon chans pou l reyisi ansanm avè w pandan ke ou menm w ap reyisi. Kontinye kwè nan tèt ou, prepare yon bòn, yon bon pitch, pitch, pitch nou vle di yon bòn prezantasyon pou prezante le plis de moun ke posib pwojè w lan. Pwojè ou genyen depi 5, 10, 15, 20 tan an, ou pa t janm jwenn moun pou kolabore ansanm avè w lan. Pwojè ou genyen, ou te inisye depi 5, 10 an an, ki pako janm kapab sòti nan nivo 1 pou l rive nan nivo 2 an. Li lè li tan pou kontinye chèche kolaborasyon posib pou w sòti tèt ou. Ann di yon bagay, ou menm ki te gen yon pwojè, ou pa t janm jwenn moun ki pou sipòte w, ou pa t janm jwenn moun ki te kwè ladan l epi ki pou te evantyèlman deside envesti e reyisi ansanm avè w. Ou menm, jodi an, jodi dimanch 20 janvye an, pa kite moman sa a pase, apati de jodi an, kòmanse prepare prezantasyon w gen pou w al fè oprè de moun pou w kapab pwobableman ou evantyèlman konvenk yo envesti avè w, prezante yo antanke, prezante yo pwojè sa w genyen an, biznis sa a kòm yon opòtinite. Ou menm k al prezante yon moun yon opòtinite, se yon machann rèv ou ye. Yon antreprenè, se yon machann rèv, w al prezante yon moun yon opòtinite, se pa mande w al mande moun nan. Fò nou gen. Fò nou sispann tou gen konpòteman mandyan. Gen de jan w apwoche moun nan, moun nan ap gentan konnen e mande w vin mande l. Ou menm si se yon pwojè ou genyen, w ap mande moun nan yon rankontre pou ke evantyèlman w kapab prezante l pwojè ke w genyen an, li menm tou si l kwè l ap wè ke gon pòt la a, li kapab pran yon chans e fè kòb la ansanm avè w tou. Pandan w ap fè kòb, lòt moun nan ap fè kòb, oubyen lòt moun yo ap fè kòb. Ou menm ki gon biznis jodi an, ou bezwen, ou ta renmen se ou menm sèlman k nan biznis lan, banm di w jodi an, si biznis ou an pa ka mache, si biznis ou an bezwen plis kòb pou l kapab elaji l, ou bezwen kolaborasyon moun, si w pa kapab jwenn kòb prete labank, prè bankè se bagay ki difisil, chèche kolaborasyon lòt moun, san kolaborasyon lòt moun, Either nan moun k ap travay ansanm avè w oubyen moun k ap kolabore ansanm avè w pou w kapab fè chemen sa a, li prèske enposib si ke w pa deja gen yon gran mwayen pou w sòti tèt ou. Kòmanse prepare papye yo. Kòmanse rantre nan malèt lan. Dokiman, dokiman de pwojè an, plan dafè ke w te genyen an, Plan dafè ke w te genyen depi 5 an, depi 10 an an, ou potko janm prezante moun li. Li lè li tan! Li lè li tan! Li lè li tan pou w konnen egzakteman kisa w vle fè. Fò ke ou mete kò w deyò pou w al prezante plis moun plan dafè sa a. Lòske w prezante moun plan dafè lan, ou kapab prezante 50 moun li, ou kapab prezante 100 moun li, ou kapab prezante 1000 moun li, epi anpil moun pa okipe w. Wi! Wi, se evidan, anpil moun p ap okipe w. Anpil moun ap di w gen foli. Anpil moun ap di, èske tèt ou cho? Ou menm sèlman met tèt ou dwat paske ou menm w ap gen objektif. Ou menm ou dwe gen objektif. Ou menm ou dwe gen yon rèv pou w reyisi nan lavi w. Paske reyisit li pa sitiye lòt kote ke oprè de moun k ap travay. Si ou deside travay, w ap reyisi. Si ou deside fè sakrifis, si w pa t janm konn fè sakrifis, jodi an, jodi an, li lè li tan pou w fè sakrifis. Si ou menm, kèlkeswa kote w ye sou latè, jèn Ayisyen, jèn Ayisyèn, moun tou ki pale kreyòl, ou gen dwa pa Ayisyen, men ou pale kreyòl. Si ou te gen nan tèt ou pou w te dekouraje, non, ou pa ka dekouraje. Non, non, ogran jamè w pa ka dekouraje. Pran responsabilite w jodi an, paske 5, 10, 15 an, 15 an, kèlkeswa moun nan ki fè yon biznis, kèlkeswa nivo ekonomik moun nan, si ke l gen yon rèv, li deside fè sakrifis, li gen disiplin, se prèske sur nan 5, 10, 15 an, li dwe sòti tèt li. Li dwe sòti tèt li san ke l pa nan malvèsasyon. Li dwe sòti tèt li pou l ede fanmi l, kominote ke l ap viv lan, e sitou, e sitou, peyi an an de manyè jeneral lòske l ap peye taks. Pa janm bliye fò nou peye taks. Li enpòtan. Paske kou w peye taks lan, ou gen dwa pa satisfè de sa responsab peyi w lan fè avèk taks la. Men, taks se yon bagay ki enpòtan atravè lemond, san taks peyi pa fonksyone. San taks ou p ap ka gen sekirite. San taks, p ap ka gen pwòpwete. San taks, p ap ka gen yon seri de pwogram sosyo nan peyi ke w ap viv la, ki pou kapab diminye kriminalite, ki pou kapab diminye ensekirite. Ou menm, kontribisyon pa w lan fò w jwe l lòske w peye taks. E pou w peye taks, fò w kòmanse pran responsabilite w jodi an. Ou ka yon anplwaye jodi an, ou kapab yon jèn antreprenè jodi an, men ou menm ki te kòmanse yon biznis il y a 5 ans, 10 ans, li te nan nivo 1, li definitivman enpòtan jodi 20 janvye an pou bay dèyè w de tap pou w di non! Si se kolaborasyon lòt moun pou m jwenn, ke m jwenn yo, si se kolaborasyon lòt sosyete pou m jwenn, lòt gwoup de moun pou m jwenn, pou ke biznis mwen an sòti nan nivo 1 pou l travèse nan nivo 2, 3, 4, 5, ke m jwenn yo. Paske, kite m di w, si w gen yon biznis kounye an, nan dizan, kenzan, li te nan nivo 1, ou yon bak sirèt, nan ventan, l rete yon bak sirèt. Qu'est-ce que ça veut dire? Qu'est-ce que ça veut dire? Ou dwe gen yon objektif pou w grandi, paske laj ap ogmante. Ou te nan dizan, ou vin nan ventan, ou vin nan trantan, ou vin nan karant, ensi de swit. Sepandan, si ou gen yon biznis ki nan nivo 1, ou dwe, ou gen dwa pa grandi twò rapid, men 2, 3, 4, 5 an, omwen, fò w ka nan 1.5 oubyen nan 2. Paske depi w p ap avanse, depi w p ap fè pwogrè, se evidan ke se rekile ou rekile, se bak ke w fè. Jodi an jèn Ayisyen, jèn Ayisyen toupatou atravè 10 depatman peyi Dayiti, sitou o nivo di depatman de Lwès, de Lartibonit e di Nò, mwen konnen moun sa yo tande m anpil. Jodi an li enpòtan. Li enpòtan. Donk m ap di nou e jodi an fò ke nou pral konkli, nou pral konkli byen rapid paske e tan ap fè nou defo. Tan ap fè nou defo e nou vrèman, nou vrèman apresye prezans ou. Nou vrèman apresye zanmi, zanmi yo k ap swiv nou ki an dirèk, k ap swiv nou. E nou salye yo. Men jodi an tou, li lè, nou pral konkli malerezman. Men ti tan an vrèman kout, men m espere ke nou te apresye li. E se te ankò yon fwa Randevou Biznis, nou prale pratikman pase nan dezyèm pati ribrik Randevou Biznis. E pou nou kapab pale ou de kòman mache de chanj lan, mache de chanj lan ye an Ayiti pou semèn sa a, e pratikman, e lajan, e sikirsal bank yo, bank yo e egalman, e ajan ekonomik yo te chanje lajan ameriken an 77 goud epi yo te revann li ansanm avèk 79 goud. Yo te achte lajan ameriken an 77 goud epi yo revann li a 79 goud. Epi to de referans lan te se te 78 goud 11. Ankò yon fwa, nou te vrèman e trè kontan ansanm avè w. Poukwa pa semèn pwochèn si Dye ve. Nou espere nou la ankò yon fwa pou kapab pale ansanm avè nou, pou kapab fè ti koze ansanm avè nou e sitou pou kapab kontinye pataje ti mòso rèv, ti mòso reyisit ansanm avè w. Deside chèche kolaboratè pa w lan, kolaboratris pa w lan, chache ansanm de moun, ansanm de potansyèl envestisè pa w lan pou w kapab konnen egzakteman kisa w vle fè avèk avni w, kisa w vle fè avèk lavi w, kisa w vle fè pou fanmi w avèk zanmi w, kisa w vle fè pou kominote ke w ap viv lan e sitou peyi ke w ap viv lan. Pòte nou byen, se te ankò yon fwa Randevou Biznis, nou t ap prezante w 46 yèm ribrik Randevou Biznis. Ankò yon fwa, se te Alix Arthur pou vous présenter. Ke Bondye beni nou, ke Bondye beni fanmi nou, a la semèn pwochèn.